Poko manje depi maten. M jwenn yon moun fè m kado 10 goud m achte ti chokola sa la pou m byen pase. Ti chokola byen bon, ti chokola fèt ak manmi. M pral manje l pou kò m la. Pa vle okenn moun vin anpeche m manje ti chokola a. Dayè m poko pran anyen depi maten. Oh bab, fè m wè w. Sa w gen la? Enben m byen, men bon. Ah monchè, kot sa te ye pou m ba w lajan monchè? Gad ti chokola sa, yon ti bagay tou piti monchè. Ah monchè, ou pap kite m gra menm menm. Kot chokola la pou mande m lajan monchè? Ti gade, gade, gade. Gad ti chokola, yon ti bagay tou piti monchè. Ebyen jwè bon, men bon, w ap fè fòt men an de yon bout pou ou, yon bout mwen. Ah monchè, m pap ka ba w lajan, m pral manje chokola paske m byen grangou. Ah wè, nan sa pou gade. Men tonbe. Ou k fè chokola a tonbe monchè, ou k fè chokola a tonbe. Kite sa monchè. Li pa bon menn, li pa bon men m pral jere yon bagay, m pral jere yon bagay kot yon zanmi m, ou mèt ale devan. Ah bon, ok. Ou mèt ale monchè. Yeah. Wè monchè. An m wè w di m son bagay w al dèyè. Sa w wè e pa sa non monchè, jete m pral jete li. E jete m pral jete li monchè. Ki bò men anndan bouch ou. Bagay la pa bon monchè. Jete bagay la w al pa bon menm wè. A monchè. Baba.